N ap di Ariel, get out of here! N sove koulè n! Jodi a, mwen pote kondoleyans mwen bay mesye baz 47 yo, bay nasyonalis sa yo, bay ti jèn sa yo ki riske vi yo, ki mete vi yo an danje menm jan avè m pou yo delibere peyi a. Frè m ak sè m yo ki nan kat kwen mond lan, lè n konprann batay Arab la ap mennen, batay ti mesye baz 47 yo ap mennen, lè sa a, n ap pran sa an chaj. Paske jodi a, w pa wè se baz Arab la, Michel Martelly mete pou asasine ak ti mesye baz 47 yo, paske se nou menm ki mande fòk yo arete Martelly, fòk yo arete Rosemila Petit Frère, fòk yo arete André Michel, fòk yo arete Ariel Henry. Jodi a, jodi a sa fè 9 moun, sa fè 9 jèn. Rosemila Petit Frère, gouvènman André Michel, Marjorie Michel, asasen kriminèl yo bay pou Ariel Henry a, yo asasine nan baz 47. Ti mesye baz 47 yo kouraj. Baz Arab la ap toujou bò kote nou. Pèp ayisyen an ap toujou bò kote nou. Paske nou kanpe, n ap batay pou n defann peyi n. Jodi a Michel Martelly mèsi. André Michel mèsi. Ou di w te avoka pèp. Depi nèg sa yo mouri, konbyen fwa André Michel pran lapawòl pou yo? André Michel te avoka, li te avoka Dimitri Vorbe, li te avoka Reginald Boulos, men li pa avoka pèp. Jodi a m ap di pèp ayisyen an, pandan Ameriken ap koupe viza, pandan Kanada ap koupe viza asasen kriminèl yo, ou gen yon sèl chwa pou fè, achte manchèt ou, file l de bò, di koupe tèt, boule kay! Koupe tèt, boule kay! Koupe tèt, boule kay! Pou n delibere peyi a. Jodi a, e pa ka sèl nou menm tout lasent jounen ki gen yon wobinèt san k ap koule nan, san k ap koule. E pa ka toutan se nou menm k ap kriye. Jodi a n di pèp ayisyen an, pran desten n an men, bout tè papa Desalin nan, Reginald Boulos prive n de libète n, Michel Martelly prive n de libète n, Ariel Henry prive n de libète n, lè sa nou menm, nou pral fè yon lòt batay de Vètyè. Nou pral fè yon lòt batay pou n libere peyi a. Batay pou n liberasyon peyi a, se koupe tèt, boule kay! Koupe tèt, boule kay! Jodi a, m ap di baz 47, kòdoleyans, n ap kenbe flanbo mobilizasyon nou byen wo. Aprè manifestasyon an m vle nou kanpe paske nou pap kite Ariel Henry fin asasinen nou, nou pap kite bandi legal Michel Joseph Martelly mete a Roro Nelson pil asasen ki bay tèt yo non bandi legal yo fin asasinen nou, fò n pran desten n an men pou n afwonte tout asasen tout kriminèl paske peyi a dwe delibere anba men asasen kriminèl yo. Arab, èske ou gen, èske nou, nou menm nan baz Arab nou gen des activités e pou n te kapab toujou kenbe memwa militan sa yo an vi? Jodi a, nou toujou di l, kèlkeswa kote yon militan tonbe, yon militan k ap batay pou liberasyon peyi a tonbe, memwa l rete. Memwa l toujou la, l ap batay. Nou menm, e poutèt sa, nou menm, chak militan k tonbe, nou pote kòdoleyans yo ba nou. Nou pote kòdoleyans nou ba yo. Paske yo menm, yo se Ayisyen, yo se yon nasyonalis. Lè yon grenn moun kanpe nan lakou peyi Dayiti, w ap mande liberasyon pou peyi a, ou wè konbyen advèsè w genyen? Ou gen Reginald Boulos, ou gen Dimitri Vorbe, ou gen Akra, ou gen Apèd, si m ta pran site, m pa ka site. E premyeman, ou gen yon bandi ki rele bandi legal Michel Joseph Martelly ki gen tchoul li la kòm Ariel Henry. Jodi a, mwen di pèp ayisyen an, pa pran nan entimidasyon, Martelly pa ka touye nou tout. Kote gen lajistis, Roro Nelson pa ka touye nou tout. Jodi a, lè gen jistis nan peyi a, n ap mande tout Ayisyen pote plent pou Rosemila, pote plent pou André Michel, pote plent pou Marjorie Michel, pote plent pou Ariel Henry, yon granmoun 74 an ki patisipe nan touye yon prezidan eli, 58 èm prezidan ki se Jovenel Moïse. Jodi a, e poutèt sa nou di, kou gen leta nan peyi a, nèg sa yo dwe pran kòd, anba kòd. Kote André Michel? Nou pa wè André Michel. Li te di l se avoka pèp, jodi a l nan manmèl la, l ap souse. Jodi a, e poutèt sa n di pèp ayisyen an, leve kanpe pou n derasinen asasen kriminèl sa yo. Èske Moïse Jean Charles patisipe nan antèman an? Jodi a, nou poko ka di si l ap prezan avèk si l p ap prezan, tou senpleman, e militan konsekan yo, nou konnen ke enpòtans lan fòk yo la, paske se yo k ap tonbe, se yo k ap viktim. Nou pa janm wè yon lidè viktim, se militan yo toujou viktim. Nou menm nou pote soutyen nou a lidè yo, paske lidè yo, lidè yo, se yo menm ki matris liberasyon peyi a. Arab, lè w wè militan ap tonbe konsa ou menm, ou pa pè pou di tèt ou, ebyen fò w ta fè yon rekil nan batay sa? Ki pè sa? Jodi a, si Kapwa Lamò te pè, Ayiti pa t ap delibere. Si Desalin te pè, Ayiti pa t ap delibere. Jodi a, n ap di tout ansyen zansèt yo, tout ansyen zansèt nou yo, si yo te pè, nou pa t ap gen bout tè sa a, ki se Ayiti. E poutèt sa m di pèp ayisyen an, a chak fwa nou wè bandi, asasen kriminèl, bandi legal yo, yo mete, yo pouse grif yo, nou menm pouse grif pa nou tou. Paske nou menm nou di, nou se pitit mèt bawon, nou se pitit. Papa Kapwa Lamò. Nou se pitit Jan Jak Desalin. Nou dwe pran menm rit Desalin nan pou n delibere peyi a. Paske jodi a nou pa ka tounen peyi a nan esklavaj ankò. Pou m ogmante, pou m ogmante avèk Arab, sa l ap di. M avè nou pou pwodiksyon nasyonal, pou le kakao, le kafe, sa vle di pou pwodiksyon nasyonal yo, pou siman Dayiti. Èske w konprann sa m vle di w lan? Batay la li menm, li p ap kanpe la. Sa Arab di a la m kore w cheri. Èske w konprann? Sa se Ayisyen, kolektivite. M ap toujou di nou wi, respekte bitasyon, abitasyon epi pa pè ti vòlè ni malfetè. Paske menm pawòl la di sa. Nan Ezayi 29, 28 l ap di w malè pou Ariel. Pase bagay yo ekri deja mesye. N ap di Ariel, Get out of here! This is my fucking way! N ap boule, n ap rache. Men mesye gon vrè Dye, nou menm nou pa konn sa yo pral fè avè nou. Paske pitit Desalin yo la, pitit Kabral Aman yo la, pitit Makanda yo la, pitit Klèerez yo la. Yon senp bagay mesye, toujou sonje sa, men pasaj la. Ezayi 29, pasaj 29, gade pou wè. Li l, al li l. Men li. Ezayi, Ezayi 29 di, Ezayi 29 di. Jounalis yo se katriyèm pouvwa e yo pral li. Men li. Al li l. Tout Ayisyen, tout Ayisyen, al li Ezayi, Ezayi 29, pasaj 29. Ezayi 29, pasaj 29. N ap wè sa l di. N ap wè Ayiti merite delivre. Ayiti merite pou kouri santi. N ap manje pwòp poupou nou, n ap bwè pwòp pise nou. Fò nou respekte kote nou soti. Nou ede 21 nasyon batay. Ok? Men yon sèl bagay m ap toujou di, Jean Jacques François Dessalines li pa t yon baba. E moun sa yo, gade, nou di Dessalines a Pétion se ènmi yo te ye, men sonje pitit Dessalines, li menm pitit Dessalines nan, li te renmen a Pétion. Epi wè la jodi a la nou la pou nou antann nou. Pa janm bliye gaz sa m t ap pale nou anndan vant nou an. Gaz sa, gaz sa. E gaz sa m t ap pale nou. E gaz vant sa. Meni, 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 men gaz la. M ap ale tire cheve m pou m dedouble sou nou. Men wè, yon senp bagay mesye. Sonje kote nou soti tande. Djòl nou, bann lach. Gade, ann sove, ann sove, ann sove, ann sove koulè n! Li lè pou nou sove koulè n, nou nwa. Epi moun ki nwa yo pa gen yo di nou sanble a baka, enben nou sanble a baka. Kè e kè de Jezi nou genyen. Yo di nou pi lèd, nou pi sal, nou gen pi bon tè, nou gen pi bon kè. Jistis sosyal pou tout moun nan. Paske yo t ap mande edikasyon pou tout moun nan. Se poutèt sa yo tiye Awayi. Paske yo t ap mande reparasyon sosyal pou tout moun. Paske yo t ap mande lekòl. Paske yo t ap mande, yo t ap mande inivèsite. Paske yo t ap mande fòk chak grenn moun kapab met manje, jwenn manje nan asyèt yo. Se rezon sa ki koz yo tiye nèg yo. Nou di yo, zak de represyon sa yo pa ka kanpe nou sou batay byennèt la. Nou menm antanke militan de la goch ki konsyan e n ap di lòt militan ki manke disiplin, lòt militan ki pa gen prensip, n ap mande pou yo mete prensip lakay yo, n ap mande pou yo met disiplin lakay yo paske batay lan long anpil. Batay lan konplètman long. Batay lan se yon batay long dire, sa vle di detanzantan batay la ap chanje faz. Sa vle di kisa? Lè l ap chanje faz gen moun batay la pral ansanm avèk yo. Paske moun oprese, moun yo mete, opresè yo mete yo pou tiye nou yo, yo p ap dòmi yo menm. Se se youn nan rezon ki koz nou menm nou dwe rete toujou veyatif andedan batay lan pandan n ap denonse, men nou menm nou dwe rete veyatif. E lè m ap pale de disiplin lan, lè m ap pale de prensip lan, mwen vle fè kou militan yo konprann, yo pa bezwen tann se pati politik, se lidè politik ki pou fè fòmasyon pou yo. Fòk anndan òganizasyon ke yo ye a, mwen menm antanke militan MOGAP, pòtpawòl MOGAP, andedan MOGAP, nou fè fòmasyon. Se fòmasyon nou fè ki koz militan nou pa ka tonbe konsa tou. E se disiplin ke nou bay militan yo, se prensip nou bay militan yo ki rann militan yo pa ka tonbe konsa. Nou di konsa ke n ap kontinye batay byennèt lan jiskobou.